Ah, m sot wè videyo a wi, m wè Melissa kouche sou yon kabann l ap dòmi. Black la fè foto nan miwa. Gon moun menm k ap griyen zetwal li. Gon lòt menm k ap griyen zetwal li nan miwa. Epi Black la ap fè foto l nan miwa epi Melissa menm kouche ap dòmi. M ap mouri. Ya moun. Wi. Kounya la, mwen menm avèk Black, ou konnen zanmi nou ye. Nou pran chanm pou nou. Epi Dora li menm ap mastibe l ap ouvri pye l pandan mwen menm m ap dòmi. E lè yo voye videyo a pou mwen ta di m wè mwen menm m ap dòmi dèyè a. M pa t janm wè m ladann non mwen menm. Paske m pa t e jodi a tou m konnen gen videyo ki te fèt paske e lè l pran lari m wè mwen menm. Kounye a lè Dora ap mastibe a lè l voye l voye sou ou? E ou l ye wi. M t ap dòmi, m jis dèyè nèt li jis devan kamera l. Li wè nan kamera l kòman sou mwen an. Oh ok. M pat konn si gen video non. Tout lè moun ap di sa m pa janm gade anyen paske mwen m pa konnen kòmsi m gen bagay sa yo avèk moun. M pa konnen m konn al nan bagay sa yo a moun. Ou pandan w ap dòmi ou pat santi l manyen w? Non, li pa tap fè sa, l konnen w danje li pap fè sa. Pandan danje a sa vle di w son tòg? Non l konnen l pap fè sa paske l konnen m ka tiye l. Oh oh oh. Li ap fè sa pou l manyen m. Kounya la ou menm pandan lap voye a ou parèt nan videyo a. Pa m poko wè videyo a non se tande m tande. M ap voye l pou ou talè Tati. M tap dòmi. Voye l ban mwen pitit pou m wè kòman l ye pou m wè si sa yon grenn zye ouvè.